pa ba nou manti, m ap bat li anpil. Oh! M ap veye w wi, ou pa vle bouchon an? Konn sa m renmen wi se li ke m renmen. Chérie je t'aime, je t'aime. Pou mwen ou pap janm respire, wap toujou la nan fon kè m. Menm si w ale lòt kote, wap toujou la avè m. Toutan gen tan, toujou la avè m. Pou letènite, mwen renmen w. Se Bondye ki mete w sou wout mwen, m adore w. Avè w m ap rete pou letènite, mwen renmen w. Se Bondye ki mete w sou wout mwen, m adore w. Avè w m ap rete pou letènite. Bonswa mes amours, kòman nou ye? Se zanmi pa w Rosie. Se zanmi pa w Maken, sa depan de lè w pral gade videyo a, kote w pral gade videyo a. Jodi a nou vini avèk yon challenge pou ou ki se 10 mizik evanjelik ke nou pral pase. Jan w tande Maken di a, 10 mizik lan, se pa mwen menm sèlman k ap pase l, Maken an gen 10 mizik evanjelik li pral pase, mwen menm m gen 10 mizik, chak mizik yo diferan, Maken ap banm non a atis ki chante mizik lan e tit mizik lan. Vwala, si Maken reponn kesyon, reponn banm non atis lan avèk tit mizik lan, m ap fè yon bizou pou li. Si Maken pa banm non atis la ak tit mizik lan, Ou deja wè. La ou deja wè, alkòl sa Maken ap bwè on ti bouchon. L ap vide l, l ap bwè on ti bouchon. Mwen menm nan moman an, mwen pa ka bwè alkòl e m pa renmen alkòl, Maken tou, li pa renmen alkòl, se pa yon bagay li konn bwè, se pa yon bagay mwen konn bwè paske mwen gen yon timoun m ap bay tete. Men, rete branche paske m konnen 10 kesyon m yo m ap reponn yo, m ap genyen. Si w te gade chanèl la, Lòt jou ou te wè nou te fè yon challenge kote mwen te benyen figi Maken a farin, ebyen rete swiv pou wè kiyès ki pral bwè alkòl sa. Se la a, an nou swiv avè m kiyès ki ap genyen. Nou pral kòmanse avèk Rosie, premye kesyon se pou li. Li pap kite m wè ki mizik li pral pase e mwen menm tou m pap kite l wè ki mizik m pral pase pou l ka poze m kesyon an pou m ka poze l kesyon an osi. Zanmi m yo, si nou ap gade la, mwen pap kite Maken gade ki mizik mwen pral pase a, e ni non atis lan, ni tit mizik lan, men sof ke m ap lanse mizik lan. N ap tann. N ap tann. M deja genyen. M deja genyen. M deja genyen. M deja genyen. Deja, ou deja genyen? Enben, rete la pou wè si w ap genyen. Mwen ta swete si w pran premye a, men m pa kwè l ap fasil. La, ann swiv, ann ret branche. La mwen lanse premye mizik mwen. Li pral woule. Mizik mwen pral woule la. Ayayay. M ap kanpe devan anpil tan mwen m ap fè l. Se depi kòmansman w ap di m ki non an epi m kanpe l. W ap just kanpe l pou m reponn ou? Wi, la reponn mwen. Si moun pa ta konnen mizik sa a, li ta yon pi gwo kreten. Li se Delly Benson, Bondye ou fidèl. Ou fidèl. Si m genyen, w ap di si m genyen. La, mwen panse Maken pati pou premye kesyon an. Li reyisi premye kesyon an la. Genlè m pral fè yon bizou pou li. Kounye a m pral pati pou kesyon pa m nan. An nou swiv avè m. Premye kesyon pa m nan, m ap pran telefòn nan nan men Rosie, m ap fè yon ti. M ap wè. M ap wè. M ap premye. Ayayay. Nou pral pati pou. N ap jwe sa pou. N ap gade, n ap gade non atis lan la, a tout tit lan. Men ni, men ni. Bon, zanmi m yo. M ap poze li pou w ka reponn kesyon an. N ap poze l, m pral poze l kesyon an. Li twò cho. M wè l cho, cho. Èske nou wè non atis la? Nou wè l? M panse nou wè l. Ok. Bon zanmi m yo. Ki tit mizik lan e ki atis ki chante l? Tann mwen pou m poze w kesyon. Pase m wè w cho pase. Pase moun k ap poze w kesyon an. Bon zanmi m yo, si nou kapab wè la, mwen pèdi premye kesyon an paske mwen wè, mwen konn tit mizik lan men m pa konn non atis lan. Ok, ban m tit lan. Si w konn tit lan. Tit mizik lan se Si w wè m ap mache. Mizik lan se Si w wè m ap mache. Kakout pran bal pi rèd. Ee ou pèdi, ou pèdi. Ban m rebalanse l pou ou ankò. Ban m rebalanse l pou ou ankò. Ban m rebalanse l pou ou ankò. Bon, m pèdi la. Ou pa tande tit la? Tit la. Se pa fou m fou, men ki fè m pa di se pa fou m fou, m panse se dwat m te dwat. Se la a nou deja wè ki atis, ki atis, on jèn atis k ap fè anpil bagay nan kominote ayisyèn nan, ki se Frè Gab, Frè Gab, e pa fou m fou. La a nou pral wè Rosie pou on dezyèm fwa, l ap ban m yon bèl beze sou bouch. Zanmi m yo, se pa pèdi mwen te ka pèdi kesyon an paske vwa a vrèman etone m paske m toujou ap tande mizik evanjelik Frè Gab, m pa janm tande se vwa sa li ban mwen, sa te vrèman choke m. Se la mwen pral. Fè dezyèm bizou m nan, m cho mwen. Dezyèm bizou a pou mwen. M pare, m pare. Kounye a Rosie pral pase pou dezyèm kesyon an. Dezyèm kesyon an. Si nou kapab wè la. M pati pou de la. Pa gen moun k ap bwè alkòl sa. Rete toujou, rete toujou, rete toujou. Bon, si nou kapab wè la, se la mwen kanpe mizik lan, kote Maken pwal banm non atis atis lan avèk tout tit mizik lan. W ap montre piblik la non atis lan, fò w montre piblik la tou. La nou kapab wè, n ap gade non atis la, Debèl se yon moun ki tèlman entèlijan, nan televizyon an prezante, se moun la l verifye nan televizyon pou l wè non an. Men m montre nou zanmi m yo. Non atis la m konn non an se Frè Gab ankò men mizik tit mizik lan bon m imajine mwen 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 m pa chonje vrèman tit mizik lan m pa chonje vrèman tit mizik lan m konnen se Frè Gab. Bon pa gen afè pa chanje tit mizik lan paske rezon an se kondisyon sa non atis la tout tit mizik lan la ou gen yon devwa wap pran alkòl la wap bwè yon ti bouchon alkòl. Wap oblije map bwè yon bouchon map bwè yon bouchon apa sa pa pwoblèm map bwè yon bouchon èske m mèt mete l bwè yon bouchon. Sil sou zanmim yo m pa ba nou manti map bat li anpil oh map veye w wi ou pa vle bouchon an map veye w. Ooh sa a premye kout alkòl m bwè humm. Mèsi. Oh yoyoy kounya m pral pase pou dezyèm kesyon an Rosie pral pase m telefòn nan pou m poze l dezyèm kesyon an dezyèm kesyon an li pa oblije wè. M toujou fèmen zye m. Li pa oblije wè. M toujou fèmen zye m nan sans. Kounya nou pral pase pou yon dezyèm kesyon. Ou pa di m ap gade nan televizyon an pou m wè l. Ah, talè a ou genlè t ap gade nan televizyon an pou w wè si w wè l. Ebyen nou pral ba w yon dezyèm kesyon. Yon dezyèm kesyon. Yon dezyèm kesyon. Papa m ki nan syèl la, mwen konsyan. Nou prale, men ni fanatik yo. Bon, zanmi m yo, daprè leson. Talè, talè, ou pa ka cho deja. E tann mwen.